Bondye ap chèche lòm, men egzakteman ki bò lòm ye pou Dye ap chèche l e pou l pa wè l? Donk pa bliye la Bible dit Dieu est omniprésent, omniscient, omnipotent. Donk kesyon n ap poze, kòman fè yon Dye ki si omniprezan, donk pa bliye omniprezans de Dye vle di Bondye partou. Donk si Bondye partou, kòman fè yon Dye ki omniprezan, ki partou fè ap chèche lòm? Donk èske petèt, kòman nou konprann, èske se paske Dye pa ka twouve lòm ki pèmèt e Dye ap chèche lòm? Paske la Bible deklare Dieu Dieu omniprezan e aprè lòt bagay yo di Dieu li omniscient donk Dieu ka fè tout bagay Dieu konnen tout bagay nan omniscience Bondye li konnen tout bagay epi nan omnipotans Bondye li ka fè tout bagay donk kòman fè yon Dieu ki si omniprezan omniscient omnipotent fè ap chèche lòm? Sa son kesyon petèt nou ap poze e toutan nou ap poze l donk poukisa e tout sa yo? Youn nan bagay nou vle e atire atansyon moun ki ap tande yo, Dye ap chèche lòm e se paske Dye an swa vle kolabore ansanm avèk lòm. Donk Dye vle kolabore dabò e ansanm avèk lòm. Donk mentnan nou kapab wè Dye e pran tan l e aprè Adan fin peche e Dye pran tan l pou li ap rele Adan pou l ap mande li kote ou ye? Donk où es-tu Adan? So Dye ap chèche lòm dabò se paske Dye an swa son Dye damou. Dye se yon Dye damou. Avan Dye te kreye lòm, li te deja Dye. Avan Dye te kreye menm lèzanj, li te deja Dye. Avan Dye kreye tout sa nou wè, tout bagay, donk Dye te deja Dye. Men nan lanmou Dye an swa, nan lanmou Dye pou lòm, li vle ke lòm sove. Li pa vle lòm pèdi. Lòm, Dye pa aksepte, ou di mwens tou, Dye pa dakò pèsòn moun pèdi. Donk se youn nan rezon e ki pèmèt an swa e Dye ap chèche e lòm nan nivo sa ke nou kapab wè li ap chèche. Aprè midi a, m vle di w e Dye genyen 4 moun spesyalman ke li ap chèche. Donk menm jan m di, Dye ap chèche lòm. Dye gen 4 moun spesyalman li ap chèche. Dye ap chèche yon moun ki pèdi, yon moun ki poko janm konnen Bondye ditou, yon moun mentnan ki te konnen Bondye men ki chite, yon moun petèt ki pèdi e onksyon l, ki pèdi entimite l, ki pèdi relasyon l avèk Bondye. Donk Bondye ap chèche moun sa yo, donk pou yo retabli, re-etabli e relasyon yo ankò. Epi dezyèm moun Dye ap chèche, Dye ap chèche yon grenn entèsesè. Dye ap chèche yon entèsesè, yon moun ki pou defann yon legliz, yon moun ki pou defann yon kominote, yon moun ki pou defann dans la famille, dans la prière, yon moun ki pou devni yon miray donk dans la famille. Epi twazyèm moun Dye ap chèche, Dye ap chèche yon vrè predikatè. Donk yon vrè predikatè se yon moun mentnan ki la ki pou pale pou Dye, yon moun ki pap pran presyon e pou pale pou Dye, yon moun mentnan ki ap pale selon Dye, selon sa Dye di. Donk se pa petèt sa yon moun e mete nan bouch li pou l di, men se sa se sa Dye osea se sa e Sentespri ba li, donk pou li kominike ansanm avèk yon pèp, ansanm avèk yon foul moun. Donk mentnan e predikatè yo, se sa li bezwen. Donk Dye bezwen yon vrè sòlda. E nou kapab wè jodi a, nèg yo chwazi jete Efezyen 4 vèsè 11. Nou kapab wè yo pa sèvi avèk apòt, yo pa sèvi avèk pwofèt, yo pa sèvi avèk evanjelis, yo pa sèvi avèk doktè, men sèlman yo sèvi avèk pastè. Donk mentnan, pa de pwoblèm, men sepandan, e si Bondye, oubyen m te ka di, si Jezi te bezwen èd, se pa lòm ki pa ta bezwen èd. Sètadi, si lòm pa bezwen èd, gon bagay ki pa mache. Paske nou konnen byen, yon pastè pa ka fè tout bagay yo pou kont li. Donk, mentnan, yon pastè yo bezwen èd nan legliz yo. Donk, dènye moun e katriyèm moun Dye bezwen, Dye ap chèche e pami nou ki ap gade m, Dye ap chèche yon vrè adoratè, yon vrè adoratè ki adore an espri e an verite. Yon vrè adoratè, mentnan menm jan l di nan Jan chapitre 4 vèsè 23, right? Donk, mentnan Dye ap chèche yon vrè adoratè, yon moun ki swaf Bondye, yon moun ki damou Bondye, yon moun mentnan ki prè ki pou leve, ki pou toujou ap di Bondye, je t'aime, I love you, te amo. Yon moun ki toujou la, mentnan ki swaf prezans Bondye, yon moun ki toujou prè pou l mache ansanm avèk Dye. Aswè a, so, right now, Dye ap chèche w. Èske petèt ou twouve w nan pozisyon konsa? Èske petèt ou se yon moun ki pèdi? Èske petèt ou se yon moun ki poko janm aksepte Jezi? Èske ou petèt ou se yon moun mentnan ki aksepte Jezi deja, men ki pa dakò livre w nan travay la? Donk mentnan si ou se yon moun ki pèdi, e aswè a Dye ap chèche w. E si ou se yon moun mentnan ki se yon adoratè, ou bezwen pou adore Dye an espri e an verite, damou Dye plis ke tèt ou. E se sa k fè l di, nou bezwen pou nou e swiv Dye, pou nou damou, pou nou bliye tèt nou. E se sa k fè li ale pi devan, li di, laissez les morts ensevelir les morts e pou mache avèk Dye. Mes frères et sœurs, mes amours, nou bezwen pou nou damou Bondye. Dye bezwen yon vrè entèsesè ki pou defann legliz, ki pou defann lafami, ki pou defann yon kominote. Dye bezwen yon vrè predikatè ki pou pale pou li. I love you. M envite w abòne ansanm avèk nou. I love you guys.